Bon, mezanmi, fanatik mwen yo, fanatik youtubè m yo, fan tantann antre nou yo. M ap pwofite voye yon gran kout chapo pou nou, yon gran remèsiman. Gran remèsiman pou kisa l la? Nou menm, chaken de nou ki fasilite nou ban m yon grenn abòne, men anpil chay pa lou. M vin remèsye nou pou ka abòne ke m genyen. M potko genyen, m te a de twa grenn abòne, m ap mande Bondye nan ki ane m a wè m pou m gon ka abòne. Enben fanatik mwen yo ban mwen li. Fanatik mwen yo ban mwen l, ou menm ki tonbe sou chanèl mwen an, ou wè m w ap gade m, menm lè nou poko met anpil plezi sou chanèl la, nou konnen chanèl la kreye l kreye pou nou, pou ti jèn ayisyen yo, pou fanatik nou yo. Ou menm ki wè nou, ki ban nou yon grenn abòne, nou vin remèsye w, paske jodi a la, ka abòne sa nou genyen an, Se pa t ou menm, se pa t li menm, se pa t lòt la, nou pa t ap janm genyen. M konnen se ou menm ki mete w ban m on grenn, entèl ban m on grenn, entèl ban m on grenn, mwen vin gen on ka abòne. M vin remèsye nou pou sa. Wè jodi a la, menm ke ou pa wè live la kote ke n ap byen pase, n ap koule ti chanpay nou, bwè ti gwòg nou, konprann? Sa ka rive nan moman nou t ap fè ti anmizman nou pou n fete ka abòne ke n genyen an, se pa le moman nou t ap fè live la. Men, pa rapò de ka abòne sa n genyen an, nou fin fè ti live nou. Nou vin remèsye tout fanatik chanèl Tantann Antre Nou. Ou menm ki poko abòne, ki tonbe sou chanèl sa, Abòne, like, li videyo nou yo se enpòtan wap ede wap ede jèn wap ede jenès ayisyen se kèlke choz. E nou gen Palermo, nou gen Palermo lan kay la. Palermo pa ton san konsyans. Apre lo pou vin remèsye fanatik yo, remèsye fan yo. Mezanmi nou anpil love, anpil love, anpil love. M renmen nou anpil, m renmen nou a amò. Pou ka abòne sa nou gentan mete chanèl la. Mwen di bonswa a tout moun, a fanatik mwen yo, sa k ap tande m e sa k ap gade m. Mwen di nou mèsi anpil. Mwen pa konn ki mo pou m ta di pou m demontre nou lanmou m gen lan kè m pou nou menm ki mete m kote m ye jounen jodi a. Paske san nou menm, mwen pa t ap ka rive la. San nou menm kote m ye jodi a, mwen pa t ap ka la. Mwen menm pou kò m pa t ap kapab. Se ou menm, se mwen menm, se yon lòt ki ede m, ki fè m rive la jounen jodi a. Bon, mwen avè sa lan men m, m ap bwè yon ti bwason. Mwen bwè l, se mwen k ap bwè l, men m bwè l sou tout non fanatik mwen yo. Paske mwen pa ka jwenn yo pou m ta ofri yo pou chita ansanm avè m ki ta pou bwè yo ansanm avè m. Fòk se tout moun ki mete m kote m ye jounen jodi a ki ta pou ansanm avè m pou m ta santi kòman m ye, men s on bagay ki p ap fasil. Paske jounen jodi a m rive kote m ye a, m pa di se sèl Ayisyen ki mete m kote m ye a. Paske si se pa, e pa sèl Ayisyen ki ban m yon grenn abòne, se pa sèl Ayisyen k ap gade m, se pa sèl Ayisyen k ap tande m. Ke mwen di mèsi a tout moun, tout moun jeneral, e sa ki isit, ni sa ki pa isit tou. Men kòm nou wè feyiton an rive lan yon limit, ki gen kèlke jou, rès yo poko vini, nou mèt tann rès yo ap vini dèyè. Paske nou konnen kòman sistèm peyi nou an ye depi w ap fonksyone Ayiti, ou konnen pwoblèm ensekirite a ba nou difikilte, ki koz ki fè nou poko ka sòti avèk lòt pwojè yo ki dèyè yo. Nou mèt tann, tout ap vini. E n ap wè kòman l ap fini. E n ap wè kòman Palermo pral fini. Nou wè kòmansman an, nou poko wè finisman. Men m ap di nou mèsi anpil. Mèsi, mèsi, m pa konn sa pou m ta di nou ankò jounen jodi a. Pou ka abòne sa a, nou ban mwen an. Nou bay staff la, nou bay gwoup la. Mèsi, mèsi anpil. Mwen pa konn ki mo pou m ta di ankò. E m pa wè mwen menm ki ta pou la, k ap pale ansanm avèk prezidan gwoup la, ki pou prezante tèt mwen, pou prezidan prezante tèt li, e pou n ta gen yon grenn atis ki bò kote nou an, ki se Sekirite John Ley, ki ansanm avèk nou pou n pa ka prezante l. M pa pral pale pou John Ley, Men se li menm k ap parèt, k ap prezante tèt li, k ap di nou kisa l gen nan kè l pou nou menm. Mèsi anpil staff mwen yo, mèsi anpil frè m ak sè m yo, sa k potko fè l yo, nou fè l pou mwen. E m gen yon bagay m pral vini ansanm avè l pou nou. Sa k ap enterese, sa k gen pou w a w ap jwenn li. Prim ki pral vini an, m poko mete l deyò non, men m pral mete l deyò pou nou kanmenm. Sa k ap enterese, k ap ede m yo, n ap gen yon prim kanmenm. Mèsi, mèsi, mèsi anpil. Mwen remèt a Johnley ki pral prezante nou tèt li. Sekirite staff la. Bonswa tout moun, nou gentan konn non an deja Johnley Officiel. Bon se yon plezi pou mwen lè map gad chanèl la ki gen 1 k abòne, bon sa fèm plezi anpil. Map remèsye nou anpil anpil paske san nou m pa tap la. Gen moun ki kòmanse anvan nou ki poko la men gras Bondye nou menm nou an sante. Map di mèsi a chak grenn fanatik kap gade nou la. Lè w fin gade video sa, m vle ou menm ki poko abòne, abòne avèk chanèl la paske gen youn ki pral vini ki pi mechan toujou. Pa bliye John Nate ki di w sa. Ok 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 sekite a fin pale. E sa nap di w. Lè w byen gade wè nou te vini a yon pwojè ki se Patwon 100 Konsyans. Nou kanpe l, nou rive sou 3 epizòd, nou pa janm ka lage katriyèm, nou pa janm ka kontinye. Paske n ap viv nan yon move peyi. Lè w byen gade gen anpil ti jèn ou te ka wè la nan live la ki nan Patwon 100 Konsyans lan yo pa la. Gen peyi Ayiti a se tèlman di pou yo, yo pa kapab ankò, yo pa ka pran souf. Gen anpil ladan yo ki oblije jete kò yo Sendomeng. Lè w ap gade nou gen sekirite ti bouchon l pa la, misye Sendomeng. Paske peyi a pa ofri l anyen, li oblije jete l Sendomeng. Si peyi a nou te gen yon estabilite politik, tout ti jèn t ap byen viv, pa t gen kidnapin, pa t gen vòlè, nou te ka di n ap met tèt nou ansanm nan peyi a pou wè si nou te ka viv. Men nou pa gen yon leta k ap di anyen pou nou, nou pa gen moun k ap panse pou nou. Ti jèn yo rete, bon, m ta di w prèske anyen yo pa ka itil tèt yo. Chak jete kò yo yon kote, gen k al andeyò, k al plante pye bannann, paske Pòtoprens pa itil yo anyen. Sa k al Sendomeng, bon, gen anpil nan ki jwe nan feyton an k pa la, paske yo pa, yo sòti, sa k fè nou oblije kanpe feyton an. Paske gen anpil ladan yo k al Sendomeng ki pa la, yo oblije kanpe feyton an. Konprann? Men, n ap kreye yon posiblite pou nou vini a yon lòt pwojè pou ou. M garanti w, pwojè sa w ap gade l kòmansman an jiska lafen. Nou p ap kanpe l nan wout. N ap met tèt nou ansanm, nou p ap dekouraje, nou p ap kanpe l nan wout. Paske gen anpil ki pa t gen kè, yo te oblije pa t ka rete, Ayiti pa ofri yo, pa t ka rete, yo oblije jete kò yon lòt kote. Mwen, mwen menm, tantan mwen la, m ap wè si m a vini a yon lòt nouvo pwojè pou nou. Nou mèt ret tann lòt pwojè a. M poko ka ba non an non, men n ap vini a yon ti pwojè k vrèman, vrèman rèd. Ok, fanatik mwen yo. M konnen nou tout ki la, nou tout p ap ka prezante tèt nou ansanm. Men m konnen n ap jwenn yon grenn k ap prezante tèt yo youn pa youn, youn pa youn. Pase se pa sèl mwen menm ki ta anvi di tout fanatik yo mèsi, se nou tout staff la nèt ki ta renmen di mèsi. M ap deplase, m ap fè plas a yon lòt. Mwen pa bezwen pral prezante pou li, m pral di men kiyès. Li menm lè l parèt l a prezante tèt li, l a di men kiyès li ye, k ap vin remèsye nou. Mèsi staff youtubè m yo, mèsi anpil. Bonswa tout fanatik mwen yo mwen kontan paske nou te bezwen yon ka abòne nou jwenn li ba nou gran remèsiman Tantann sa t fèt la mwen renmenl anpil epi fanatik mwen yo. Ou wè nèg sa, gen anpil moun kap mande m epizòd 4 patwon 100 konsyans la pase yo wè misye poste l nan bèl bout machin li ansanm avèk pdg kiki nèg yo yo pa konn ki aksyon nèg yo e sou nèg yo epizòd 3 a fini e yo ta renmen wè katriyèm nan pou yo wè ki reyaksyon nèg sa yo ki poste yo lan machin nan kap tann yon demwazèl kal dèyè yon eleman, yon eleman kap mennen ba yo. Eleman an lap mennen ba yo nou tout moun ki gad epizòd 3 nou gentan konn kiyès li ye, nou gentan konn se mistè Prèl. Paske nou te wè demwazèl la kal lakay mistè Prèl, kal dèyè mistè Prèl kap mennen l bay 2 mesye sa yo poste yo lan machin yo manch a la men. Konprann? Bon, kot èske Frandy pa la? Nèg kap met tèt ansanm avèk Palermo pou yo wè kijan yo ka fè yon ti komès kèlkonk, kijan pou yo, kijan pou yo, kijan pou yo wè pou yo ka met pye yo lan dlo, pou yo pa al tcheke ti travay kay moun, ou konprann? Pou yo al nan mache tcheke ti travay kay moun, wè nèg yo di w, nèg yo di w pase pou yo pa ta kreye yon aktivite, menm chabon y ap vann. Ou konprann? Menm chabon y ap vann Moun frajil kite peyi a la Sendomeng. Kreye yon ti aktivite. Wè pwoblèm nan? Eben nou mèt tann genyen toujou k ap pi bèl toujou fanatik mwen yo. Mwen ba nou gran remèsiman epi bravo. Pa bliye non, se Bebe John Lay ki di w sa.